Non pa mwen se Evèk Tata Frè Kèl ki pote yon benediksyon pou chak moun ki pral tonbe nan sou videyo sa. Pa mande depi kilè ou nan liy nan, depi kilè y ap chifonnen w, yo maltrete w nan liy nan. Pwòp moun w ap fè byen, se li k leve kont ou. Moun ou te fè konfyans nan lavi w la, se li k trayi w. Jodi a si w te mouri, ala kontan malfektè ta kontan. Men yo bliye si gon Bondye ki konn gate maji. Demen si Dye vle, ki se vandredi premye novanm, m ap fè w kado benediksyon sa a. Ke tout sa dyab te pran nan men w, o non di Sovè se de Jezi, ke yo retounen vin jwenn ou ankò. Tout avni dyab te bloke, o non de la pisans de Dye, ke yo debloke. E m deklare, o non de la pisans de Dye, demen si Dye vle ki se premye novanm, jou wè oktòb la chanje a, se wa gen pou lavi w chanje. Jou wè premye novanm vin tou nèf, tou fre a, se konsa pou lavi w vin tou nèf, vin tou fre. E tout moun ki te kanpe sou wout ou, ki te di w p ap anyen, o non de la pisans de Dye, ke rès ane sa, se pou yo sezi. Tout moun ki kwè ènmi an pral sezi, leve men w anlè ansanm avèk mwen pandan 7 fwa, di, O non de Jezi, rès ane sa, se rès ane pa m li ye, tout sa m te pèdi, m ap jwenn li ankò. Kenbe la, pa dekouraje, Letènèl gon kado pou ou, kado sa se kado men poko manyen, je poko wè l, men poko manyen l. Sezi delivrans ou pandan rès ane sa, poko te bay tou nèf, ke Bondye beni w.